Yeah, ankò yon fwa, mwen salye nou tout. E nou pral kapab swiv videyo sa trè byento. E mwen gen yon kou ke m ap bay nan real estate ke nou te kòmanse, men akoz de sikonstans ki pa depann de nou, nou te yon ti jan kanpe, men nou pral reprann. E nou mande tout moun pou yo rete branche, pou n ap kapab jwenn nan bon kreyòl ayisyen, nan lang manman nou, esplikasyon sou kesyon imobilye nan New York. So, rete branche, nou tout pral gen posibilite e patisipe, ap gen quiz, ap gen kesyon, ap gen repons. Se yon bon pwogram ki bon pou tout moun, ke moun ki enterese nan imobilye, ke lòt moun ki gen kay, yo ta renmen konnen plis sou afè kay, oubyen ki bezwen achte kay, epi ta renmen konnen plis sou afè achte kay. Rete branche, non pa m se Pierre Fredly Fleurissaint e mwen reprezante Maga Prime Realty. Swiv nou sou Facebook, swiv nou sou Instagram, swiv nou sou TikTok. Rete, n ap vini pou ou avèk anpil, anpil enfòmasyon k ap ka ede w. Ok, à la prochaine.